Yep. Èske w te konnen dyaspora kontribiye nan kraze Ayiti? Èske w te konnen dyaspora pa ta renmen Ayiti chanje? Ou pa t konn sa. M pral fè w wè rezon an. Ebyen men rezon an devan w lan, nou p ap pran anpil tan. Men ni. Ou wè la, tankou vye chèz salon sa yo la, moun k ap viv Etazini, li wè yo la, li ramase yo. Ou wè yo, sa se yon bagay, men ni, ay vye chèz, vye chèz, ou wè la, sa se vye kabann, men yo. M ap fè videyo a byen. M ap fin moutre nou yo, men yo. Sa se kabann, sa se kawotchou machin. Sa yo, kabann toujou. Konprann? Men ni, kabann, chèz salon, epi vye chèz, epi kawotchou machin. Konprann? Men yo. Ou wè la, vye kapèt, men yo. Ebyen, men yo, ou wè sa se yon pil kapèt ki la. Sa se pa New York li ye. Sa rele Michigan. Si se te New York ou Miami, bagay sa yo te gentan nan kontreylè deja. Konprann, men se lapli k ap mouye yo pou jiskaske yo pouri, yo ramase yo. Ok, men rezon an. Dyaspora nan Etazini gon mòd ramase tenten, ramase fatra, wè sa se yon chèz bebe. Si se New York sa ye oswa Miami, sa gentan Ayiti lontan. Dyaspora Ayiti, dyaspora Etazini, konprann, se kale kò yo. Bon, men ki rezon ki fè m di w ke dyaspora kontribiye nan, well, a yon bon chèz bebe. Nan kontribiye pou Ayiti pa chanje. Ou mèt tande dyaspora ap di w yo ta renmen Ayiti chanje, pa gen bandi, pa gen sesi, pa gen selòt, bò, pa gay, yo ta renmen lè yo vin nan peyi yo pou yo liks. Bon, ou ta renmen pou w vin nan peyi w pou w liks. Epi w ap ramase tenten Etazini voye Ayiti. Ou ta renmen pou peyi w liks. Epi tout vye kabann sal nou jwenn nan Etazini, nan tout kwen, pa konn ki moun ki te konn dòmi sou yo, ki maladi, ki bagay moun nan te genyen. Epi nou toujou pran yo voye Ayiti. Ebyen men rezon ki fè dyaspora pa ta renmen Ayiti chanje a. Men ni. Se pou yo ka ramase tenten voye Ayiti, lè yo rive pou y al di w moun Ayiti achte matla chè, achte sesi chè, achte selòt bò. Salomon! Salomon! Ban m yon wilib la. Ou konprann? Se ramase tenten voye Ayiti. On wilib m ap bezwen nan men w. Wilib! Ou konprann? Se ramase tenten voye Ayiti, epi yo di w yo achte yo chè, epi y al vann yo chè. Tankou pil matla sa yo la, ki la. Si se yon kote ke Ayisyen abite, t ap viv, yo t ap ranmase tout matla sa yo, tout vye kabann sa yo, tout vye bagay sa yo, yo t ap mete yo nan kontrelè, yo voye Ayiti, yo di w y achte yo byen chè, y achte yo sesi. Ou wè dyaspora, si w ta renmen Ayiti chanje, ou ta renmen Ayiti gen yon lòt vizay, yon lòt chanjman, sispann ranmase kaka, sispann ranmase tenten nan Etazini, voye Ayiti. M pa gen pwoblèm avè w, w ap voye yon bèl kabann Ayiti, w ap voye yon bèl salon Ayiti, w ap voye yon bèl bagay Ayiti, w ap achte yon bagay nèf voye Ayiti, ba fanmi w, ba zanmi w, ba yon etranje, men se pa mache ramase kaka, ramase tenten nan tout kwen Etazini. Tankou chèz salon sa la, nèg la t ap annik wè l, li pran l, li voye l Ayiti, li di w se byen chè. Konprann? M ap gade m wè talè a la, nan lòt bò kote m rete a, sa se yon lòt bò, gen nenpòt konbyen pòt la, bèl pòt yo jete atè a. Si se Ayisyen te wè l kote gen Ayisyen k ap fè kaka, ranmase kaka voye Ayiti, yo t ap pran l voye Ayiti. Mesye, rezon ki fè w tande Ayiti toujou rete nan eta l ye a, se dyaspora k kontribiye, paske y ap ramase kaka voye Ayiti. Si w ta renmen peyi w chanje, men antouraj peyi w, nan komin ou sòti a, men fè l devlope byen. Pou w ap devlope l an tenten, w ap voye malpwòpte Ayiti epi w ap vin di w ta renmen Ayiti chanje. Nenpòt vye kabann, nenpòt vye chèz salon n jwenn, nenpòt tenten n jwenn nan Etazini n voye yo Ayiti epi n ap vin di n ta renmen Ayiti chanje. Si se Miami sa yo ye, tankou. Si se Boston yo ye, gon seri de kote Ayisyen abite k ka fè doum, ka fè brat, ka fè kontrilè. Si se kote sa yo ye, yo voye yo Ayiti, yo te gentan ranmase yo. M sonje pandan ke m Nouyòk, m wè yon moun k ap ranmase, kòmsi k ap retire bagay lakay li, mete deyò. O, o, nan ti kadè m jwenn tout bagay gentan, Ayisyen gentan pase yo ranmase yo. Ebyen, rezon ki fè w wè Ayiti toujou rete eta li a, bandi pran peyi a, enben dyaspora kontribiye nan bay bandi zam, nan fè bandi ap kraze peyi a, yo menm pou lè yo voye malpwòpte, pou lè yo voye kaka Ayiti, pou yo ka toujou vann. Men si peyi a chanje, tout moun ap travay, tout moun gen kòb pou achte bèl bagay met lakay yo, lè dyaspora voye kaka malpwòpte sa yo Ayiti, yo pap kab vann. Paske moun nan pral wè l ap fè kòb, l ap wè l vizite lòt peyi, li wè kijan lòt peyi fonksyone, li menm se bèl bagay l ap achte. L ap tann lè l gen viza l antre Etazini, l achte bèl bagay epi voye nan peyi l pou l sèvi. Tankou mwen menm, tankou yon lòt patnè, m pa bezwen mete non nèg la nan bagay mwen, konprann? Men, elas, pou dyaspora, dyaspora kontribiye nan kraze Ayiti, pou Ayiti pa chanje, poutèt pou yo ka voye malpwòpte sa yo, kaka sa yo.